e n ap make sure ke Jessica rele w, baz. M pwomèt ou sa aswè a, baz. Ok, men fò w sispann kriye, men. Silvouplè. M ap fè Jessica rele w aswè a, baz. E m panse ke tout moun sa k ap gade yo la, gon moun k ap konn Jessica, gon moun k ap konn Jessica kanmenm. Silvouplè, baz. Bondye ap beni w, frè m. Bondye ap beni w. N ap chache Jessica e n ap jwenn Jessica, baz. Konprann? Siye dlo nan je w, bro, silvouplè, men. Siye dlo nan figi w, men. Siye dlo nan figi w, men. Gen anpil moun ki gentan konn Jessica la akoz de foto a. Nou mèt kite yon mesaj pou mwen. Mezanmi ede m. Aprè sa mwen menm m ap make sure ke m rele Jessica, m jwenn Jessica. Ou konprann men? M ap chache Jessica pou ou men. M ap kite yon mesaj pou Jessica. Pou Jessica ka rele w men. Omwen pou Jessica fè yon ti pale ansanm avè w men. Ok, Jessica, si w ap gade nou la, si w ap tande live lan la, sûrement, Jessica, m panse ke ou ka. Se pa, m pa, li pa gen moun lòt bò. Se anba live selibatè. Se la l jwenn nèg la. Se la l jwenn li. Paske li te dènye jou sa yo, dènye moman sa yo, li toujou la. M toujou jwenn li, men se yon moun m fè konfyans, m pa janm panse. M pa janm panse. M pa janm panse. M pa janm konnen si se sa, si se sa l t ap pare. Ou konnen m ap fè tout bagay sa yo, m fè tout sa yo. M achte kostim devan w, m bay fè l devan w, ou k al dèyè l. M al pran mezi ansanm avè w, m achte soulye devan w. M fè tout depans devan w. Oh, epi se sa w fè m. Ah, m pa kapab ankò. M pa kapab. Bro, jan nou di w lan men, ban m di w bro, bro, bro. M pwomèt ou sa aswè a, m ap jwenn Jessica, m ap pale ansanm avèk Jessica. M pa pwomèt ou Jessica ap tounen nan vi w, men nou pwomèt ou ke Jessica ap rele w pou l ba w eksplikasyon sou tout sa k fèt yo. E si w ap deside padone Jessica men, m panse ke se ou k ap konnen e ou menm ak Jessica k ap jere sa. Men n ap fè Jessica rele w, w ap tande vwa madanm ou. Ok baz. Just siye dlo nan je w men, yon pwoblèm yon gason se pou tout gason. M tande l ap fè m byen. Paske premye fwa m fè tout tan sa m pa tande l. L ap fè m byen frè m. Mèsi anpil zanmi. Mèsi.